Malgre jan Ayiti ye a, moun ap mouri pasi pala avèk bal bandi, men jounalis sa yo yo menm, yo pwofite tan sa a pou lòt ap voye toya sou lòt. Morvan li menm ki an Kanada, kote l ap dekri jounalis Bob C kòm yon biznisman kote misye enplike nan yon seri de zak malonèt ki ap pase an Ayiti, kote l ap di Bob C ap travay pou gouvènman. Bob C li menm ki se yon gran jounalis kote tout moun konnen l se papa pèp, li menm li di Morvan li menm li te nan akademi lapolis la se pou vòl telefòn yo te mete l deyò nan akademi an. Ann tande jan nèg sa yo ap pale kote lòt ap dekrive lòt nan yon peyi kote timoun pa ka al lekòl, kote moun pa ka ret anndan kay avèk bandi k ap pèsekite yo, kote polisye ki ap travay, yo tèlman jwenn degoutans nan men bandi, y ap kite peyi a, y ap demisyone. Ann tande, kote pou nèg sa yo, yo menm yo ta regle zafè peyi, men nèg sa yo menm, kote yo dèyè mikwo sa, yo kite lakay yo, madanm yo, pitit yo, y al dèyè yon mikwo, se vi prive lòt y ap met deyò. Ann tande jan nèg sa yo t ap diskite nan radyo Karayib. Epi Morvan li menm ki se bat bravo pou lajinès, li gen afè pa l lakay li. Ann tande nèg sa yo. Pa bliye, gentan remake ke gon seri de jounalis ki tounen, fò n poze tèt nou kesyon. Momentum sa, poukisa on nèg tankou Bob C gentan kouri tounen vin nan Radyo Karayib? Paske lè lapatri an danje, gon seri de nèg ki vin fè tchoul nan mikwo. Paske anpil jounalis a lè aktyèl la, lefè ke m denonse yo, yo wont pale de pouvwa kriminèl sa k gen la. Pouvwa vwayou sa k gen la. Pouvwa asasen sa k gen la, yo pè! Paske m site non yo, yo pè vin defann Jovenel a lè aktyèl. M salye Patrick Bon Samaritain. Eben, yo voye chèche du sang neuf. Ou wè yo vin avèk on Bob C tou fe tou flam sou w la. E menm Bob C sa a, wi, lè eleksyon yo k te di ke S on nèg nan opozisyon pa ka vin a kontenè manje menm jan Jovenel Moïse ap fè l la lè w pa bezwen vin nan eleksyon an. Se menm Bob C sa wi ki k te konseye tout depite phtk yo anba a nan palman an. Sou Facebook la wap wè li fè yon moun voye l pou ou. M bliye non ti grimas la. Donk parachite yon ti kòman m te kapab di sa yon ti extraterrestre ki pran fòm moun avèk yon bandwòl mare tèt li. Ap fè cho sou retou mwen. Pa bliye, gentan remake ke gon seri de jounalis ki tounen, fò n poze tèt nou kesyon. Septanm 2020. M ap sèlman fè yon ti eklèsi rapid epi pou m ale. Mwen pa vrèman gen tan pou grand teknoloji sa yo, afè Facebook tout lajounen. Men m wè yon ti parachite, yon ti, kòman m te kapab di sa, yon ti estraterèstre ki pran fòm moun avèk yon bandwòl mare tèt li, ap fè cho sou retou mwen. M se pitit peyi a, menm jan Mèt Dòval, m pou peyi a, nenpòt moun ka pale de mwen, an byen ou an mal, men siveye sa w ap di. Men arive pou atake antrepriz mwen, pou w di pifò antrepriz mwen yo ap vann diri BMPAD, mande m kot BMPAD la ye m pa konnen, mande m ki diri k diri BMPAD la. Epi m ap m bay tout moun feu vert. Al nan tout antrepriz ke m genyen, w ap wè nou gen 3 kalite diri sou mache an, e diri komèsyalize yo ye, avèk tout fich acha yo. E pri yo afiche nan tout pòch yo. Se sèlman sa m ap di. Epi chak moun nan sosyete a gen yon misyon. Gen moun ki gen misyon pou l detwi moun. Gen moun ki gen misyon pou l vide moun atè. Pa vre, Guerrier? Pa vre, Pierre? Gen moun ki gen misyon pou anpwazonnen moun. Gen moun ki espè an ipokrizi, vin byen avè w pou l pran nan bouch pote ale. Lè w konnen e zanmi w, poutan w ap bwè avè l, ou vire w al pipi, l anpwazonnen vè w. Chak moun gen yon misyon. Mwen menm, misyon pa m, m aprann lòt bagay pou m fè kòb. Paske m te, yo te toujou di m ke le journaliste n'enrichit personne. E mwen menm, mwen pa renmen pou nan vye jou mwen pou m ap plede vin moute la, vin anmerde Patrick Monsignac, kay mwen pa peye, lekòl pitit mwen tounen, m sot nan yon fanmi ki pa ka mande moun. Se zafè m kreye biznis, m kreye lòt bagay, m envesti nan imobilye, m fè lòt bagay pou m fè kòb, m envesti nan transpò piblik.